Nou toujou ap poze tèt an nou kesyon poukisa pwofesyonèl nan domèn lasante yo toujou di nou pa pran medikaman si nou pa byen, si se pa yonn nan yo ki di nou men ki medikaman pou nou fè. Gen anpil rezon ki fè sa. Yonn nan rezon yo se ke pafwa ou pran medikaman an, ou fin abitye tèt ou ake li. E lè w kontinye, kontinye, ou gen menm pwoblèm lan, li pa fè okenn efè anwo paske ou te gentan abitye ake medikaman sa twòp. Se pa san rezon lè w rive lopital, nan kesyon oksilyè oubyen enfimyè, si tout fwa se pa medsen an ki tou wè w, nan kesyon ke moun sa yo ap poze w, yo mande w èske w konn pran medikaman, ki medikaman w te pran pou doulè sa w genyen an, pou sentòm sa w genyen an, pou fason w santi w la. Se de fason aske yo note pou lè medsen k apre wè w la, pou li ka gentan konnen w te pran tèl medikaman, e oubyen li pa ba w, oubyen li ba w menm medikaman avèk yon dozaj ki pi fò, oubyen li ba w yon lòt medikaman. Nou toujou fache lè yo di nou sispann fè otomedikasyon. Nou toujou fache lè yo di nou gen pwoblèm ou gen fò ale lopital. Se pa di yo di w ou pa ka pran remèd fèy. Tou lamedsin, moun ou wè k ale nan enfimyè, medsen, tout moun sa yo, yo konnen ke remèd fèy yo efikas. Men, lè w ale lopital, ou non sèlman konnen kisa w genyen, e ou gen plis fason pou w trete maladi a definitivman. Lè w rete lakay ou, ou pran konprime, ou pase doulè a, men w pa trete maladi a. Ou pran konprime, ou sispann soufri, men soufrans lan ap tounen apre yon ti tan. Sispann pran medikaman, sispann bwè konprime san nou pa mande yon moun ki fòme nan domèn nan. Sispann fè otomedikasyon paske se pou nou li pap bon. Se pa paske ni mwen menm ki enfimyè, ni yon lòt ki se medsen rayi w, ni bezwen fè lajan sou ou ki fè ap di w lè w pa santi w byen, ale lakay doktè. Lè w pa santi w byen, mande yon pwofesyonèl nan domèn lasante pou ede w. L ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi w, l ap bon pou pitit w, e l ap bon pou nou menm tou. Pou se pa lè w pi grav w ap vin jwenn nou. Bizou bizou, bòn joune, bòn semèn a tout moun.